Èske zonbifikasyon egziste vrèman ann Ayiti? Wi. Mèvèy la. Wi, wi, zonbifikasyon egziste. Emisyon espesyal sa a, li fèt nan yon moman kote ke anpil Ayisyen, sa ki gentan nan bitasyon yo, sa ki prale, men sa ki gen nostalji tou pa le fèt ke yo pa ale nan bitasyon yo, se Gede, se premye, se 2 novanm, li ra pou jwenn yon Ayisyen pa konnen enpòtans jou sa a. Dezyèm pati emisyon an pral sitou baze sou yon fenomèn ki nan sosyete ayisyèn nan, ke anpil moun depi lè yo piti yo ap tande l, ki se la zonbifikasyon. Fenomèn sa a, selon granmoun yo, li la lontan, men gen anpil moun ki poko janm ka kwè ke fenomèn sa a, li egziste vrèman nan sosyete nou an. Èske zonbifikasyon egziste vrèman ann Ayiti? Wi. Mèvèy la. Wi, wi, zonbifikasyon egziste. E depi nou timoun, nou kapab di nou gen de prèv ki fè nou kwè ke zonbifikasyon li egziste. E nou kwè, nou vin konnen sa tou, paske apati de konesans ke nou akeri nan sa ki rele vodou, nou vin konn enpòtans nanm nan, nou vin konn kapasite nanm nan, nou konnen ke nanm nan li gen yon kapasite etènèl. Pandan w nan nanm nan, gen de moun, lè yo mal pou mouri, yo oblije rele yon prèt pou fè yon priyè pou yo, e yo di nanm moun sa yo pa t sou yo, paran yo te gentan retire l. Èske sa posib? Kèlke pa wi. Èske li fèt totalman? Mentnan, sa se yon lòt detay paske gen bagay ki fè pati ezoterik vodou a, pati sekrè a, ke nou pa kapab di, men. Sa w p ap eksplike nou. Men pa bliye, tankou talè a m te di, gen lòm nan, li gen, depi kote ke ou fèt la, ou tonbe nan vant manman w, nan vant manman w nan, papa w mete w, ou genyen yon nanm ki akonpanye w, ki se ou menm menm. Ok? E ke nan langaj kikongo yo rele l mfumu kutu. Ok. Ok? E men nou menm bò isi nou rele l ti bonnanj. Dahomey yo rele l selido. Mentnan, li menm, alò, ann di non, se semedo a, gwo bonnanj lan. Paske gwo bonnanj lan, se li menm ki ou menm. Se bonnanj wi, misye. Tann mwen. Gwo bonnanj, ti bonnanj. E selido, semedo. Sa vle di, selido se ti bonnanj lan, semedo se gwo bonnanj lan. Ok. Gwo bonnanj lan, se ou menm menm. Se nanm nan. Paske se twa pati. Sa se yon anvlòp. Se lamatyè ki pèmèt ke nanm nan li menm li kapab evolye sou plan materyèl la. Sa vle di lè granmoun yo konn ap di ti nèg sa ou pa gen bonnanj ou sou a. Ou pa gen bon nanm ou sou, wi. Sa di ke se sa k pèmèt ou kapab evolye sou plan materyèl la. Paske òm nan li menm li se yon èt espirityèl. Sa di ke men, gran se a ki se sa ke nou rele Bondye lavi a, li menm li pèmèt sa fèt, li pran yon anvlòp, li foure nanm nan, epi ki pou pèmèt ke ou viv, ou evolye nan, sou le plan materyèl. Mentnan, ki sa l fè? Li voye selido a, ti bonnanj lan, ki se lespri. Paske gwo bonnanj lan, ki se nanm nan, li menm se la l rete, nan kè a. Se, pa bliye nou gen 7 chakra. Emisyon an ap twò piti pou nou ta detaye tout bagay sa yo. Li menm li abite la. E se li menm ki pèmèt. Efektivman. Paske gen anpil pawòl pou nou pale. Ya, sètadi li menm li responsab emosyon w, santiman w. Mentnan, ti bonnanj lan li menm, se kon yo di w lespri ki vyen de Dye, tankou jan lòt moun yo konn di li. Ti bonnanj lan, li menm se li menm ki ba w entèlijans lan. Ok. Èske w la? Se li menm ki pèmèt ou reflechi, ou kapab fè diferans. Ou ka di sa a byen, sa a mal, eksetera. Ok? Mentnan, gwo bonnanj lan ki se ou menm nan, li rete ant, sètadi ke li fè pon ant kò materyèl la, kò a, e lespri a. Mentnan li menm li gon jan l ap evolye, l ap tande lespri a ki pou ba l men sa pou fè, men sa pou l pa fè. Men gon jan ke li evolye, li evolye byen, li vin fèb. An li evolye byen, li vin fò. Moun pa kapab fè l anyen. Ankenn malfektè p ap gen pouvwa sou li. W ap pale de. De nanm nan. De nanm nan. Gwo bon nanj lan. Gwo bon nanj. Ya. Paske si l byen tande ti bon nanj lan, ki pou pèmèt, paske depi l byen e swiv e konsèy ke ti bon nanj lan ap ba li a, l ap pèmèt li evolye byen sou plan materyèl la, tankou jan si kretyen yo t ap pale, yo t ap di w l ap fè mwens peche. Ok. Sa vle di l ap fè mwens mal ke posib, paske l ap akonpli misyon l jan ke sa ta dwe fèt. Mentnan kounye a l ap vin yon nanm ki fò. Ok. Lòske kounye a li janbe, yon malfektè p ap kapab itilize l, paske l p ap eran. E pandan ke moun nan vivan tou, yon moun p ap kapab elimine l epi pou l pran nanm sa a pou l zonbifye l. Paske li fò. Men gen yon jan ke w ap evolye, gwo bon nanj lan pa koute ti bon nanj lan byen. Li aji mal anpil, si m kapab prete mo a, ebyen kounye a la, li vin tèlman fèb, ebyen nenpòt moun ki gen pouvwa, tankou jan moun yo rele l malfètè a, men li pa yon malfèktè vre, se yon konesans ke l genyen, ebyen l kapab pran nanm sa a, e pou l itilize l pou l fè sa l vle. Li ka pran l pandan w mouri, e l ka pran l menm pandan ke w vivan. Epi l zonbifye w. Epi zonbi sa a, li pral veki yon tan ki se 7 ane. Men kounye a la, se pwosesis retire nanm moun nan, depi lè l piti a. Pwosesis pou retire nanm moun nan. Oswa l te malad. Non, kounye a sa se nan tretman. Nanm nan, paske lè moun nan fèt, e oungan k ap fè tretman an, li gen kapasite pou l wè, l wè nanm nan twò fèb, pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Nanm nan p ap kapab reziste, paske pou lavi a e posib, fòk nanm nan avèk kò a yo antann yo, fòk kò a ka pote nanm nan. Ok. Ok? Mentnan, kounye a la, lè l gade l wè nanm nan twò fèb, ebyen l di, bon, pou m sove ka sa a, pou m pèmèt moun nan viv, se yon echanj pou m fè. Pafwa yo konn fè echanj lan menm avèk yon pye bwa. Paske pa bliye, Bondye a li abite tout kote, ou konn fè echanj avèk yon bèt, ou ka fè l avèk yon pye bwa. Ou pran nanm pye bwa a, ou mete sou moun nan. Epi ou bay moun nan, ou bay pye bwa a nanm moun nan, lè sa a pye bwa a ap mouri. Menm jan ou kapab pran maladi a tou, ou bay pye bwa a l mouri, menm jan ou ka fè l avèk bèt la. Ok? Yo konn pran nanm. Men kounye a, nanm sa yo retire sou moun nan, poukisa lè l pral mouri, l gen difikilte pou l mouri? Non, paske pafwa, yo konn retire nanm nan tou, se pa yon echanj ke yo fè. Se mete yo mete l yon kote. Yon kote. Epi kounye a, moun yo bliye, inyore kote l ye a. Pou l kapab, paske pou lanmò a, li sètèn, fòk nanm nan tou, li aksepte janbe. Men tankou moun sa yo pa ka pran zonbi l? Non, ou pap jwenn nanm ni. Paske pou fè zonbi a, se nanm nan pou jwenn. Ou pap jwenn ti bonnanj lan. Se gwo bonnanj lan pou jwenn pou kapab zonbifye. Ok. Si w pa jwenn gwo bonnanj lan, ou pa ka zonbifye moun sa. An kèlke sòt, pratik sa, li gen bon kote li. Yo konn mete, li gen bon kote l. Ebyen, lè pou moun nan mouri, moun ki konnen, yon senp te y ap ba li, l ap pran. Sa vle di, yo pa bezwen al rele prèt. Yo pap menm bezwen. Bon, ki prèt? Prèt la, lè l vini, se yon absolisyon, tankou yon moun yo konn di l bay. Ok. Ok, epi pou l pèmèt moun nan ke l ale, li delibere nanm li. Men w pap ka bay oditè yo te a? Non, m pa oblije, paske sinon oungan yo ap goumen avè m, yo pap viv. M pa ka lage bagay la konsa. E fò souvan, mwen konn tande yo di, gen de moun ki gentan ap travay san ke li poko mouri. Wi. Kòman sa fèt? Se sa m sot eksplike w la. Sa di menm jan yo ka pran nanm nan, pa egzanp, moun nan ka se e mouri ou mouri, kou ou mouri epi l pran zonbi a. Konsa tou gen moun yo pran zonbi l pandan ke l ap mache vivan, li mouri. Men kòman yo fè pran moun nan nan pyèj sa a? Èske gen yon fòmil yo itilize? Èske se yon pwazon kèlkonk? M pa konnen. Wè, bon, moun ki gen konesans sou nan domèn nan, yo konn pale sou sa. Gen de moun se anpwazone yo anpwazone l. Men w gen konesans ladan l, ou ka pa vle di nou tout bagay. Non, m pa gen konesans nan zonbifikasyon, m poko konn pratike l. Ou konprann? Men, etan done ke nou fè anpil rechèch, gen anpil bagay ke nou aprann. Pa di nou yo poko leve yon zonbi devan w tou. Bon, se pa, bon, gen de bagay tankou nou sot di se sekrè. M pa ka di w ni wi ni non, m pa gen dwa sa. Mentnan, an nou di ke lè pou yo zonbifye moun, yo di vrèman gen yon pwazon yo konn itilize. Men gen de pafwa yo konn pran zonbi moun nan, moun nan pa menm pran w. Ok. Lè sa a, èske l pwazonnen w? Li pa pwazonnen moun. Bagay la ale pi lwen. Se paske mesye yo gen yon koulè syantifik y ap chèche pou yo bay zonbifikasyon. Ok. Ou konprann? Se koulè syantifik sa ke y ap chèche pou bay la ki fè yo vin rezoud li avèk pwazon an. Ok, pwazon an li te kapab la sèlman pou fasilite moun nan janbe. Men pa pou zonbifye l. Paske le pli souvan, gen zonbifye moun nan, gen yon bagay nan zonbifikasyon ki rele toudi. Yo di yo toudi moun nan, yo pran l a tout kò l. Se nan ka sa a yo konn bay pwazon an dèfwa. Lè sa a y al leve moun nan avèk tout kò a. Men gen zonbifikasyon yo pa bezwen kò a, sa pou yo fè kò a. Se zonbi a, se am nan yo bezwen pou yo fè travay. Se sa fè pafwa moun nan gen dwa ki t ap travay, epi la men w wè, vire tounen moun sa ap swe, l toujou bouke. Ou konprann mwen? Paske li gen yon kote l ap travay. Men kò a la, men espri a l ap travay yon kote, l ap leve gwo chay. Ok? Sa di se yon fason pou minimize konesans zonbifikasyon an ki fè mesye syantifik yo ap chèche yon koulè syantifik pou yo mete sou bagay. Men li totalman mistik pou zonbifye yon moun. Moun nan ka nan nenpòt ki peyi, epi gen yon jan la, li ka jwenn foto moun nan, li ka jwenn yon chemiz moun nan te mete, epi apati de la, li entèpele nanm moun nan, epi li mete sa yon kote. Lè sa pa ka fè pwazon. An ban pran egzanp, yon nèg tou k ap mare yon houngan, k ap mare yon nèg bay yon fanm, ki sa l fè? E pa nanm nèg la l rale kote nèg la ye a, epi pou l mete kòd, mete kòd, mete kòd, epi kounye a ou menm ki te konn ostil anvè fi sa, e ou gade ou wè yon ti bebe, ou vin dousman, enben lè sa ki sa l fè? Se pa nanm ou. Ou konprann di, li gen pouvwa sou li, li pote yon pakèt chanjman ladan l. Mwen toujou tande y ap di apati de premye novanm tout zonbi lage, èske se vre? Pa gen afè zonbi lage. Zonbi yo se yon kòmandman. Yo pa ka lage, kòmsi w ta di konsa chak premye novanm prizonye lage. Sa vle di ke zonbi a pa ka lage, men gon pèmisyon, se pa pou tout, se pa pou zonbi. On sòt d'action de grâce. Gen de moun ki janbe, ki travèse, ki ale Koumasa, gen de frè oubyen Alada, tankou jan moun yo konn di l la. Pandan 1 an 1 jou, li pran pirifikasyon l lan. Apre pirifikasyon l lan, e ke yo ba l pèmisyon pou l vin bay kèk mesaj la. E sa pèmèt tou, li menm, li, e paske apre 1 an 1 jou a, li gen pou l pakouri planèt yo, pou l al ranfòse l, pou l kapab vin tounen yon lwa. E sa fè chak premye novanm lè l vin la, e kòmsi ta do se nan antrènman l vin kòm lwa. Li kòmanse manifeste, kòmanse ap vin retounen nan mond sa ke l te kite a, e sa fè l oblije sèvi avèk afwodizyak la ki se piman an, ki pou pèmèt ke odè a, paske pou li menm, li toujou gen odè kadav la, piman an ap retire odè kadav la, e sa fè gen ladan yo konn rele l pafen, ou konprann? Men vrè langaj la, yo rele l boutèy senfò, ou konprann? Ok. E ou di m kesyon premye novanm, tout zonbi lage a, sa prèske pa, sa pa egziste? Non, avèk tout zonbi lage, pa gen bagay konsa. Sa pa egziste. Sa pa egziste. Mwen konn tande y ap pale de yon kesyon jijman nan kesyon yon moun ki mouri. Efektivman. Li genyen pou l pase devan yon tribinal. Nòmal. Paske imedyatman ke lè a rive pou janbe, oubyen se yon moun k ap fòse w janbe. Men se jan zonbi k ap vin arete w. Ou konprann, sou lòd bawon Lakwa, ou konprann, ki se, m te ka di ki gen yon konpòteman sèjan, e k ap di kaporal la, jan zonbi, al arete tèl am. Epi y al arete w, lè yo vini, kounye a y ap mennen w devan jij la ki se bawon. E pafwa, ou konn gentan jije menm avan ke y al arete w la. Oke. Kòman ou gentan jije avan y al arete w la? Wi, ben, pa egzanp, lè moun nan gentan pote bawon plent, li pote lwa yo plent pou ou. Kounye a di bawon, misye te ban m yon kalòt, pase l te jwenn mwen kanpe m ap pale a yon fi, fi a e te madanm ni m pa t konnen. E ke kounye a bawon, li mande bawon pou bawon pran w. Enben, lè bawon vin pran w li menm kounye a la, si ou menm tou ou gen lwa pa w pou pwoteje w, enben, bagay la pral nan jijman. Pou lwa pa w defann ou, si w te byen bay kalòt la, y ap jwenn yon isi pou ou kanmenm. Menm lè w gen dwa viktim, men ou gen dwa pa ale nèt. Men si ou te mal bay kalòt la, enben kounye a ou kondane pou ale. Lè sa a, jan zonbi al arete w pou mennen w bay bawon, ou konprann, pou bawon jije w, epi y ap kenbe w dèyè bawon an jiskaske tout sèvis finerè w fin fèt. Epi kou tout bagay finerè w fin fèt, yo fè dènye priyè w tankou jan yo di a. Kounye a gon espri li menm ki rele Gedewon sou Mazaka, li gen pou l pran w kounye a pou l mennen w nan bato Imamou ki pral mennen w Koumasa, pou al Gede Frè Alada, kote pou nanm nan al pase 1 an 1 jou. Se konsa konsepsyon. Ou sot di nou, ou pap ka di nou si w konn al nan leve zonbi, ou pap ka di nou, men èske, ban m ba w yon ilistrasyon, pa egzanp, mwen te gen yon pwoblèm avèk ou, ou gen yon pwoblèm avèk kameramann nou ki se Will Promo, nou tou lè de pati dèyè w. Kou a fèt, ou mouri, nou tou lè de vle rekipere nanm ou. Kilès k ap ban nou otorizasyon? Pou jwenn nanm nan? Wi, bon, pou jwenn, pou antre pran yon nanm nan simityè kanmenm, se bawon. Se bawon. Pou ba w otorizasyon. Se pou jan moun yo di a, fòk Kafou ba w pasaj, epi pou bawon dakò pou l livre w, paske se li menm ki se gadyen tout mò yo. Tout moun ki nan simityè sou kont li. E se li ki pou ba w pèmisyon. Men si kounye a, ou gen dwa pa gen pèmisyon an. Ok. Paske moun nan gen dwa antere sou kondisyon, oubyen tou li te gen bagay pa l, fòs pa l, ki pèmèt ke w pa ka jwenn nanm sa a. Menm jan sa te fèt, lè Moyiz pa t ka antre Kanaran, Moyiz te mouri. Bon, m pran yon ti prete sa a nan Bib la, pou m kapab pèmèt yo, moun kretyen yo konprann sa m ap di a. Ebyen, malgre Moyiz te mouri nan peche, e yo di tout moun ki mouri nan peche, se pou Satan, tout nanm sa yo ye. Ebyen, lè Satan debake pou al pran l, yo te voye ki akanj sa a pou al di, non, monchè, ou p ap kapab pran l. Ou konprann, al diskite avè l, epi di kò sa a, Letènèl reklame l deja, ou konprann? Ebyen, menm jan an, moun nan te gen dwa, ou te gen dwa fè frap la. Moun nan te gen yon kote li te koupab. Sa pèmèt li mouri kanmenm, li janbe kanmenm, men malgre li janbe se vre, men yo gen dwa pa dakò pou yo ba w zonbi a. Paske li gen tèl lwa, li gen yon ogou fenk kanpe ansanm avè l ki di non, zonbi sa a p ap bay. Men kounye a la, lè yo pa jwenn zonbi a, kanmenm ap gen de repèkisyon. M konn tande y ap pale de yon kesyon de ranje mò. Non, kounye a, si yo ranje mò a pou vanjans, lè yo gen dwa ranje mò a pou vanjans. Se konsa tou yo gen dwa ranje l tou senpleman pou moun pa ka pran l. Ok? Paske gen de bwa ki fè sèkèy la, yo pa ka pran zonbi a ladan l. Ou ka ban nou yon ide? Ou konprann? Bon, m ka pataje sa avèk kèk moun. Sa di ke si sèkèy la fèt an sèd, yo p ap ka pran zonbi sa a. L ap trè difisil pou yo pran zonbi sa a ki, ou konprann? Ki nan sakofaj sa a, ou konprann mwen? Sa di se yon egzanp, ou konprann mwen? Mwen te gen yon zanmi ki te di m, youn nan rezon ki fè yo pa ka rale lajan labank, se paske gichè tout bagay yo nèt gen anpil ladan yo ki fèt an bwa avèk bwa sèd. Wi, non sèlman sèd, men pa bliye, men yon kote k ap jere lajan, li pa ka inosan. Lajan pa janm inosan. Ou konprann, lajan toujou gon mèt. Talè w te pale de yon kesyon de setan pou dire de vi yon zonbi. Èske apre setan li pa egziste ankò? Non, libere l. Sa vle di ke li fin pije pèn li. Paske lòske yo pran nan, se yo mete l nan yon eta desklavaj. Sa vle di moun nan vin esklav. Pandan setan l ap travay pou sa ke l te fè a ki koz yo te tiye l la. Ou konprann? Si pa egzanp, tankou jan yo konn di a, se kay yon bòkò oubyen yon anperè nan yon sosyete kote yo t al pran yon kòb sou tèt li, ebyen kounye a l pral travay pou kòb sa pandan setan. Epi apre, lè l fin apre setan an, l oblije libere l. Kounye a li menm, kounye a pou l fè chemen l. Ou konprann? E sa fè pafwa gen de moun ki konn mouri e nan fanmi an, epi lè w dòmi, ou mande, ou jwenn, ou wè swa granpapa w oubyen papa w, epi li mande w pou entèl, ou di entèl mouri, li di w non, li pa wè l. Paske li poko ale, tout bon. Gen moun ki konn mouri, yo di ale nan jijman, yo jwenn moun sa yo pa antò. Moun sa ki pa antò a, sa yo fè avè l? Ben, li gentan mouri deja. E tou senpleman, kounye a, li pral gen dwa a vanjans. Ok. Li pral gen dwa a vanjans. Paran l ap fasil kapab vanje. Epi li menm tou, li pral benefisye lòt avantaj kote l prale a. Ou konprann? Li gen dè avantaj ke paske li menm kounye a li vin yon viktim. Ok. Ou konprann? E nou pral fini wi. Yo gen moun ki di yo konn gen de moun ki mouri, lè y al pran yo, yo fè yo pase bò lakay yo pou yo ap di men y ap pase. Daprè ou menm, poukisa yon tèl pratik nan mond vodou a? Otrefwa, yo te toujou ase souvan konn fè sa, se sou demand moun nan ki Ki tiye l la. Ki tiye l la. Paske yo konn Men moun ki tiye l la, èske se li k al leve l, oswa se yon lòt moun yo chaje pou al leve l? Bon, mwen, gwo mesye ki konn fè sa, ki konn ap pale avè m, pa rapò a pozisyon m antanke gwè tòde, m kotwaye anpil frè oungan ki gen tout kalite konesans. Misye di w, se zonbi k al leve zonbi. Ok. Ou konprann, se zonbi k al leve zonbi. Men lòske yo vin fè moun nan pase nan katye a pou rele a, se yon mesaj ke yo lanse. Sètadi devan tout moun li te bay zanmi an kalòt la, enben tout moun ap tande kounye a, misye mouri. L ap di, men se mwen menm entèl menm ap pase, m mouri vre. Li ka di menm se poutèt kalòt la m te mouri, ou konprann? Li tou di lòt nèg yo ki te awogan. Kounye a lòt moun yo konnen aprè pou yo pran men yo, paske men ki jan bagay la ye. Ou konprann? Paske e sa fè nou pale de jistis. Paske le pli souvan, moun ki viktim nan jan de bagay sa yo, se moun ki komèt dè zaksyon ke w pa ta panse. Pafwa ou konn wè moun nan la, li, bon, m pral eksplike w yon bagay, e m panse ke tout moun k ap tande m la, k ap gade nou la, ap konprann. Ou gen dwa gen pitit fi w, ann pran egzanp sa. Ou gen pitit fi w ki lekòl, epi ou te gen dwa menm kretyen si w vle, epi timoun nan ap leve. Epi kounye a ou pral wè pa egzanp pastè a, oubyen direktè lekòl la, oubyen pwofesè lekòl la, moun ke w fè konfyans, ke w panse ki la pou ede w fè edikasyon timoun sa a, epi li menm se li menm ki andoze l. Epi depi a 12 an, li gentan ap fè tout bagay yo avè l. Kounye a li vin tonbe nan pedofili, eksetera. Kounye a mwen menm paran an ki vin konn sa a, pandansetan se yon gwo pastè oubyen se yon gwo direktè, li gen komisè dèyè l, li gen tout atou yo, mwen menm mwen se yon malere. M pa jwenn jistis mwen la. Kounye a m ale mwen menm nan jistis divin nan, oke, kounye a la se zonbi l mwen ka pran pou m repare timoun sa, paske se zonbi l kounye a ki pral travay pou repare timoun sa. La, èske w konprann? Se jistis. Se jistis. Paske lè l al voye manda, avoka ap manje lajan l, li pa ka bay. Epi la, l ale, yon kout tiwèl. Se jistis. E depi moun nan pa antò, li p ap gen anyen. Si direktè oubyen pastè a li pa fè sa, enben moun nan p ap janm ka fè l, li p ap menm gen entansyon ale wè pou l ta al dèyè fè l. Sètadi ke jodi a, e sa k fè nan vodou a, yo toujou di nou menm lè n ap pale, nou di pa gen byen, pa gen mal. Se de kondisyon, se dualite a ki pèmèt lavi egziste. Menm van sa ke n ap respire la a, enben se li menm tou k kapab soufle, sa w tande a la a, kraze tout planèt. Li tounen yon tanpèt. Menm dlo ke w ap bwè, ou pa ka viv san li a, se li ki ka yon inondasyon, brrr, li kraze nou. Sètadi ke mwen, mwen ta renmen ke lè n ap gade vodou a, pa gade l pafwa sèlman sou aksyon, paske se entansyon an dabò. Se kisa ki genyen? Paske vle pa vle l, wè, vle pa vle, fòk nou di e ke lavi, chak moun sou latè a gen yon misyon. E premye misyon an, se pwoteje lavi, ankouraje lavi. Pou l grandi. Imedyatman ke w al dèyè kontrarye lavi, enben kama a, l ap tonbe sou ou. E lè kama a li menm l ap tonbe sou ou a, l ap tonbe nenpòt kòman. E nenpòt kòman se kisa l ye? Mwen gen dwa fè Junior yon bagay. Mwen konnen m se gwo oungan, m se gwo sesi sela, Junior pa ka fè m anyen. Men Junior li menm nan soupir li, ou nan meditasyon l sou sa ke m fè l la ki ekstrèmman grav, fè lanati pouse m m al atake Jak, m al fè Jak menm bagay la, enben Jak li menm li gen repondong pou l jere m mwen menm. Èske w la? Egal, pa gen byen, pa gen mal. Tou senpleman, nou la a, nou gen yon misyon byen detèmine, tache pou n akonpli misyon nou, afen ke lòske n travèse Alada, pou n santi ke n travèse avèk yon lespri ke nou te gen yon misyon, nou akonpli l. Nou rive nan fen emisyon an, Ti Alèn, e mwen menm se Ti Alèn nan m souvan di. Yon mesaj pou tout vodouyizan, piske n pa nan peryòd rara. Yon mesaj pou tout vodouyizan, e m panse ke nou pral pale avèk zansèt yo. Zansèt yo te goumen anpil. Yo te fè gwo sakrifis pou yo te kapab kite eritaj sa a pou nou. Jodi a nou betize avè l. Nou pa janm di yo mèsi yon jou. Jodi a nou tonbe nan yon nivo kote ke yo tèlman wont, nou menm panse ke se kòlè yo ki mete nou nan eta sa. M ta renmen ke chak grenn Ayisyen pran konsyans pou nou retounen nan sous nou. Konnen ke nou se Ayisyen. Nou gon sèl peyi ki rele Ayiti ki pou nou. Nou gon sèl fason pou Ayiti bon, fòk n aksepte goumen, fòk n aksepte sakrifye nou jan zansèt yo te fè l. Sètadi ke si jodi a nou pa aksepte pou nou goumen, n ap tann se moun ki pou chanje l pou nou, enben l p ap chanje. Si zansèt nou yo se konsa yo te panse l, m panse ke 1804 pa t ap fèt. Paske pa t gen yon moun ki te gen entansyon vin retire nou nan lesklavaj lè zansèt nou yo te deside fè sa. Enben, jodi a la, m kwè moman an rive pou n fè apèl avèk konsyans nou. Nan peryòd novanm sa la, kote ke n ap selebre zansèt yo, al mande yo fòs, al mande yo kouraj ke yo te genyen an yo menm. Malgre yo pa t gen tout konpetans, tout mwayen ke nou menm nou gen jodi a, yo te rive fè gwosè mirak sa. M panse ke si nou rive met tèt nou ansanm tout bon, nou gade yon sèl kote, n ap rive fè sa yo te fè a 3 fwa plis. M panse ke se konsèy sa ke m gen pou nou. Ayibobo, Kwa Senbo, enjoy nou, gouye gede nou, danse banda, danse djapi. Voilà, mesdames, messieurs, c'était la rubrique Ti Koze avec Wid Promo, yon emisyon ekstrèmeman espesyal, kote ke gen anpil pawòl ki pale ladann. Yon pwochèn edisyon, se sa ke nou konnen w ap tann. Men pa ezite pataje videyo nou yo, pa ezite like yo, pa ezite kite kòmantè yo. Nou salye Widzer Deno ki se PDG Wid Promo, li menm ki t ap jere tout imaj yo. Mèsi Ti Alèn, mèsi a ou menm ki pral gade videyo a ankò. Nou renmen w anpil. Yon lòt edisyon. Ou ta renmen konnen kòman jwè prefere w la viv apre chanpyona vakans yo? Èske w te konnen depi w swiv paj Wid Promo yo, w ap jwenn tout detay sou pèsonaj prefere w la gras avèk Ti Koze? Non pa m se Wid Promo. Misyon m se briye ak tout sa ki vle briye. N ap pran yon ti poz, n ap tounen avèk pèsonaj prefere w la ke w ta renmen tande a.